pòtpawòl AEN, Asosyasyon Elèv Nò, e se nou ki te goumen pou te gen plizyè lise nan nò peyi a. Jodi a, m kwè ke li enpòtan pou nasyon an konnen nou, non sèlman anndan peyi Dayiti, sitou, m bay plis konferans, gen plis moun o nivo Amerik Latin, Amerik di Sid yo ki prèske te konnen m avan moun ann Ayiti. Wè m gen anpil, anpil inivèsite m pase ladan l, e se sa k fè w wè, 2014, ke peyi Brezil chwazi m sitwayen de lane lakay yo. M kwè nasyon pa konn bagay sa yo. Ou wè tou Nasyonzini, 2014, te pran m pou m te pote diskou sou kesyon fanm ak timoun e ou te kòm si yon akò avèk Nasyonzini pou yon dola senbolik. Yon dola senbolik pou yo vann foto m nan Amerik Latin nan, Amerik di Sid, nan kontinan afriken an pou te ranmase kòb pou timoun. M pa fè twòp etalaj avèk bagay sa yo. E m vin wè enpòtans yo kounye a m pral vann yo lòt semèn. Ou wè? M sonje tou lè m te majistra, e m t anfas Preval on lè, ou wè se peyi Kiba ki te ban m anpil sipò, ki fè m te egziste nan Milo. Te gen yon vil tou ki rele Florida City, ki li menm tou te fè jimlaj avè Milo, ki te ban m anpil materyèl pou lapolis, pou mèri an. M kwè ke jodi an, m gen yon diskou m ap pote anndan peyi an, men fò moun pran tan pou konprann li, e l ap rive kanmenm. Sa k fè m gen reta sa a, Jefwa, dans le domaine syans sosyal, Amerik Latin nan, yo devanse nou de 25 an pa rapò a Ayiti. Sa vle di, yo avans de nou de 25 an. M kwè ke jodi a, pa rapò a Ayiti, ki gen tout kalite resous ladan, yo gen resous natirèl, resous istorik yo, nou gen resous tou kiltirèl yo, e poutan, nou nan ke kamyonèt la. Gen 3 gwo revolisyon ki fèt nan mond lan. Ke l revolisyon endistriyèl la, nou pa ladan l. Ke l revolisyon vè a, nou pa ladan l. Ke l revolisyon teknoloji a, nou pa ladan l. M kwè ke. Mentnan, senatè, kilè manda w te fini nan Sena a? 2014. 2014. Yo ta pral pwolonje l. Ou sonje lè m te di mwen m ap kite Sena a? Ou se te premye moun ki te kite Sena a. M sonje sa, ou te remèt tout sa k te gen nan men w. Toutafè, mwen remèt tout nèt. Byen avan, kèlke jou avan lè ekspirasyon te fini, ou te remèt li, ou gen sa kòm kredi. Mentnan, de 2014 a jounen jodi a la ki 2018, kisa w fè pou viv? W ap travay? Ou gen biznis? Trè byen, trè byen. E m kwè m ta renmen yon jou fè yon vizit nan Milo, ou ta wè. M gen anpil, anpil jaden. M fè anpil depo kafe, kakao, lè gen epòk genyen yo. Lè epòk, tout moun genyen, m pa vann pa m yo. M konsève yo. Epi lè m vann yo, m rantre kòb. Sa vle di ou nan kafe? M nan kafe, m nan kakao. M nan kafe, m nan kakao. Ou gen gwo plantasyon, grann plantasyon, anpil sifas pou ap mete kakao, pou ap mete kafe? Kafe. Oh, epi koulye a, m rantre kòb sa yo, lè m ap vann. Apre sa, gen anpil, anpil aktivite, gen anpil moun tou ki sipòte m. Gen anpil moun ki sipòte m. E m kwè, m gen dwa di w tou, se lidè politik ki pi alèz. M ap pale w kòman, wi. Pa egzanp, si m di m pral Miami jodi a, se sèlman m rele komite m nan lòt bò, m di m pral Miami, yo fè tikè m, yo fè, yo peye otèl, tout bagay pou mwen. Sa vle di, ou wè, m ap pati avèk delegasyon kòmsi m sèlman bezwen di sa. Sa vle di se yon lidè politik, epi gen anpil moun ki admire m anndan peyi a. E nan ka sa a, m viv yon jan tou, fò m di w an pasan, m viv yon jan pou m pa depanse kòb. Pa gen opilans. E m viv senp, epi m manje tout bagay, epi m dòmi nenpòt ki kote. Sa di gen de bagay m pa konplike vi m. M mennen yon vi pou pa mete m nan kondisyon m ap bezwen kòb toutan. Ou wè, m gen dwa pase yon mwa m pa gen kòb, sa pa fè m. Sèl sa m bezwen, m bezwen manje. Bon, si m malad, m gen de kote m ka al nan doktè. Oubyen m al Kiba, oubyen Mesye Bernard Mezio, lè Bita, lopital pa yo a, m pa peye pou sa. Paske chak mwa, fò m ap tcheke sante m. Chak 2 mwa, fò m ap tcheke sante m. Se konsa m viv. M pa depanse kòb. E kat telefòn. Se yon bagay ki pran anpil kòb. Se konsa m rete, mwen telefòn nan m plen kat telefòn. Sa vle di, m viv yon jan, m pa nan kondisyon pou m depanse kòb. M pa nan, m viv senp. Ou konprann? Se konsa m viv. Donk, avèk kafe, kakao, plantasyon sa yo, se sa yo ki pèmèt ou rantre kòb ou menm pèsonèlman. Pèsonèlman. Epi, pati a pran an chaj. Egzakteman. Lè m di an chaj la, sa vle di, pa egzanp, si m prale Etazini, tankou m prale New York, m sa pa bezwen di sa sèlman. Ok. Men pou kote w abite nan Pòtoprens, ou gen yon kay? Paske m konnen ou gen kay Milo. M pa gen kay Pòtoprens. Ou nan otèl, kay moun? Koulye a, m peye lwayaj. M peye lwayaj. Ah, ok, ok. Apre sa, Milo, m gen kay manman m. Milo e baz ou? Ou gen kay ou, Milo? La se ba, non, kay manman m. Ok. Se nan kay manman m viv Milo. Ok. M gen baz mwen Milo, se kay manman m viv. E apre sa, m ap fè yon kay, yon kote ki rele nan zòn Monben Latay. M kwè m ap, m sou 15, m sou 13 an m ap konstwi kay sa a. Men lè w te senatè, m sonje ou pa t gen machin. Se Wilib ou te konn pran dèfwa, ou pran taksi moto la, ou deplase, ou fè kòlèt moto. Kounye a w gen machin. M gen machin kounye a. Wi. M gen machin kounye a. Lè m te senatè, yo te ban nou machin. Li te fè aksidan. Li te kraze nèt. Depi lè sa ou depoze l? Depi lè sa a, m depoze l. Ou viv sou woulib? Non, m rele moun ban m woulib oubyen lè moun nan pa vin pran m, m gen dwa pran taksi moto m ale. Ou konprann? Se konsa m fè l. Mentnan, pou kote fanm ou, ou genyen pitit, madanm? M marye, m marye, m gen 6 timoun. M gen timoun ann Ayiti, m gen timoun lòt bò. Konbyen timoun ou gen ann Ayiti? M kwè, m gen timoun isi ann Ayiti. Epi rès 5 lan? M gen 2 Kiba, m gen 3 Miami. Ok. Se timoun 6 an, 7 an, 20 an? Non, 20, gen youn ki gen 19 an, 19 an, 17 an, gen youn ki gen 13 an, epi de suit suit. Ok, ok. Men, madanm ou toujou ansanm avèk li oubyen nou separe? Non, madanm mwen konnen li te gen yon chòk, m te di sa nan radyo deja. Li t ap lave nan yon douch, epi pye l glise l tonbe, epi l pran yon chòk nan kolòn vètebral. Bagay sa a, se yon bagay mwen pale de li, se vrèman di l ap soufri. Wi, se terib. E m fè tout kote avè l, m fè Kiba, m fè Etazini, jiska prezan bagay la pa mache. Se bagay ki pi tris nan vi m. Wi, je comprends. Epi manman m mouri, papa m mouri. M sonje manman m mouri, se aswit yon gaz yo te ban m nan Dèlma, sou Dèlma anfas Sogebank lan. Epi kounye a, yo rele di manman m, yo rele yon sè m, yo di l, m pran bal m mouri. Epi l ap kriye, epi sèvant lan di, manman m mande kisa Mèsi genyen, sèvant lan di, Moïse Jean Charles ki mouri, epi li fè stroke la. Li te deja malad, epi. Wi, sa aji sou li, epi. Sa aji sou li, l ale. M kwè an gwo se konsa nou ye. Kòman on jounen òdinè Moïse Jean Charles ye? Ah, ban m ba w li byen. Lè m leve le maten, m al pran tit Karayib yo. Ok. Epi apre, nan mitan, lè l fè, m pran Valérie, epi m pran Majik. Majik la, m pa pran, paske se li ki bay done, yon seri de done ki an rapò avèk jounal lan, e an matyè tou bagay ekonomi yo. Wè l, m renmen tande l. Apre sa, Ti Nouveli sanble m pa pran l. Wè, chak jou fò m pran l. Sa e nan maten? E nan maten. Apre sa, m fè ti spò le maten, epi m manje. Lè m fin manje, vè midi ankò, m pa manje. Lè midi, m pa gen tan. Se lè m antre lakay la vè dezè, twazè yo, m manje. Sa w al regle konsa k fè w pa gen tan? M toujou nan reyinyon, m toujou nan anpil aktivite. Pa egzanp, m pa pran lari. Pou m pran lari, oubyen m vin nan entèvyou sa a, oubyen gon manifestasyon, oubyen m al nan reyinyon politik. Ou ret lakay ou, ou fè tout reyinyon lakay ou. Ou p ap janm jwenn mwen nan lari. Ou p ap jwenn mwen nan plaj, ou p ap jwenn mwen nan bal, m pa al wè moun fasil. Sa w fè pou distrè w? Pase yon moun pa dire, gon lwazi yon moun dwe bay tèt ou, sinon tèt ou ap eklate. Ban m wè. Ban m wè. Monchè, lè m Milo, e m konn ale Milo chak 2 semèn, m toujou nan gon jaden bò kote lakay mwen an, mesye konn vin avèk domino, m konn jwe domino, men pa aza. Apre sa, ki lwazi ankò? Nan Pòtoprens pa gen okenn lwazi, si m konprann byen? Non, nan Pòtoprens m pa gen lwazi. M pa janm soti. M rete lakay la la. Epi tou, se yon sitiyasyon. Ou pa twò konprese? Ou pa vle kite moun konnen kote w rete pafwa. Se yon move vi, wi. Men an menm tan, se yon angajman. An se moman Dadju e sante a pa t twò bon, ou te al lopital, ou stab, anfòm, djanm kounye a? Ah, m anfòm kounye a, Jefra. Anfòm, anfòm. Nou anfòm kounye a. Ok. Nou anfòm kounye a. Pou le moman nou anfòm, e se ke lè maten m fè ti spò m te di w sa. Epi tou m swiv doktè. Monchè nenpòt ti tèt fè mal m kouri rele doktè m. Wi, ou pè mouri paske ou vle vin prezidan. Non monchè, se pa sa, fò w an sante paske fò m di w byen, gen bagay ki touche m nan peyi an. M te wè peyizan ki mete kay yo lekòl, m te wè peyizan ki vann sa yo gen pou yo te envèsti nan kanpay mwen. Epi m te wè polis ki t ap ban m 500 dola, pote ti anvlòp lè kanpay lan, lè m rive nan yon seri de zòn, epi m gen yon pakèt moun klas mwayèn tou m di w ki renmen m anndan peyi an. E lè m nan yon zòn m parèt m wè tout moun yo rele anmwe, yo di men Moïse Jean Charles t wè. Bagay sa yo, yo rive sou ou. Yo rive sou mwen, yo ban m yon fòs. Epi tou, lè m nan lari oubyen nenpòt kote m ye, m wè moun yo sipòte m. Lè m pase nan ayewopò, lè m pase nan ayewopò, w ap wè ajan yo kanpe pou yo salye m epi ou wè moun toujou ap fè foto. Sa vle di gen bagay ki ban m yon. Bon rekonesans sa ke w apresye. Yo trè rekonesan. Ann janbe nan dezyèm pati a, ki se aspè politik emisyon an. 5 dènye ane sa yo avèk Michel Martelly, ou sot pase 5 dènye ane sa yo, manifestasyon, fò l ale, fò l ale, e ou te kont Michel Martelly aprè sa l te ki te rive ansanm avè l la, e Prezidan Michel Martelly te di l klè, petèt ke ou te kapab pa pral antre nan opozisyon ansanm avèk li, men ou t al eseye rankontre ansanm avèk li, li pa t rankontre ansanm avèk ou, li te kite w chita, li vin di sa sou, dan laprès, sa ki vin fon chòk sou ou tou, ou mal dijere sa, depi lè sa ou nan opozisyon ansanm avèk li. Rap la ou travèse avèk, sou Privè ou pran ti poz, ou kite Privè, piske se te moun ou, ou pran ti poz, ou pa nan manifestasyon fò l ale. Rap la ou travèse sou Jovenel Moïse, fò l ale, fò l ale, fò l ale. Kòman w viv reyalite sa a? Pratikman 7 an depi w ap fè manifestasyon, fò l ale, fò l ale. Ou ta, antretan, nan mitan, w al nan eleksyon, ou pa bon. Trè byen. M sonje premye manifestasyon m fè, se lè Preval te antre nan kesyon privatizasyon. M te majistra lè sa, m te òganize yon manifestasyon Okap Ayisyen kont privatizasyon. Epòk sa, w sonje radyo m te kraze, e yo te ba moun bal nan radyo an, e m te kont Preval. Lè sa a, se nan fen manda Preval, li vin Milo, paske m te di Preval, menm si l privatize tout bagay yo selon sa FMI mande l, yo p ap bay 5 kòb. Epi se lè misye rive nan fen manda l, misye revele ke yo pa bay kòb, misye di, a, Moïse Jean Charles te gen rezon. Misye vin nan Nò, li vin lakay mwen, li di, monchè, ou te gen rezon. Ou te gen rezon. E finalman, jodi a, Aristide vini, te gen kesyon koudeta. Finalman, nan moman koudeta, se nou ki premye òganize manifestasyon anndan peyi a, nan nò peyi a pou demokrasi. Aprè prezidan Preval vini, m fè tout toune yo avè l, e se vre m te opoze avè Preval, m te kanpe avè l nan kanpay dezyèm manda l, e se konsa, Preval te bezwen fon Petro Caribe an, li pa t ka jwenn li, paske lè Chavez fè koudeta, li pa t vle bay Aristide pwogram nan, ni Preval, e se mwen k al konvenk Chavez, e Castro, epi se Castro ki rele Chavez pou kesyon pwogram nan. Pwogram Petro Caribe a? Enhen, pwogram Petro Caribe a. Koulye a, lè m vin nan kabinè Preval, gen de bagay m pa t dakò avè l, m pa fè kont avè l, m al nan eleksyon. E premye moun m te atake pou kesyon fon Petro Caribe a, se te Madam Duvivier Pierre Louis. Se nou ki te pran rezolisyon an, e m mande pou m entèpele l, finalman m entèpele l. E ankò, Martelly vin prezidan, s on moun m konnen prensip Leta, m gen eksperyans, m pa t ka ale kote yon moun san m pa gen randevou avè l. Se nan radyo m tande Martelly di bagay sa a. Ou te gen randevou avè l? E m te gen randevou avè l. Se nan radyo. Poukisa? Poukisa? Men m pa konn kote, m pa konn kilè m te mande Martelly randevou. E kote. Ou pa t gen randevou avè l ou? Jamè! M pa t gen randevou ak Martelly, m pa te janm al wè Martelly. E m pral di w yon bagay la, m pa pral kote opozisyon an sòti wi. Lè m fin di w sa, ou gen dwa mande Lanbè, ou gen dwa mande Edo, ou gen dwa mande Wencesclas, ou gen dwa mande Lebon, ou gen dwa mande Anakasis, ou gen dwa mande tout moun sa yo. Jean-Baptiste Bien-Aimé, Polycarpe. Monchè, se konsa, lè Martelly fin monte sou pouvwa, koulye a, Lanbè envite m nan yon rankont toupre Jivena, nan anndan Jivena, toupre Otèl Karibe. Yon kay ki la, m pa konn pou ki moun li ye. Epi lè rankont lan, e Martelly parèt an reta. M di prezidan, men nou tout la, ou parèt an reta konsa, ou pa menm di eskize w bay. Oh! Li di l ap monte nan manman nou. Kounye a m di prezidan fò w leve mo a. M di si tout nèg pa la, pa di anyen, mwen menm pou mwen menm fò w leve mo a. Ou si w pa leve mo a, m ap monte nan manman w tou. Depi lè sa m ak Martelly gon nou gon ti kont. Men fò m di w byen, ou mèt al gade pou wè, nan envestiti Martelly, m pa t prezan. Se nou de ki pa t prezan. Wencesclas Lambert avèk Moïse Jean Charles, nou pa t prezan nan envestiti Martelly. M ta swete al gade videyo pou wè. Paske m te gen yon malèz avèk bagay sa a. E se konsa, depi lè rankont Jivena a, m ak Martelly gon gaf. Men m pa atake Martelly. Koulye a, lefètke m konnen pwogram Fon Petwo Karibe an, m wè lajan ap gaspiye. Premye moun m al wè pou stope Martelly avèk bagay sa a, m al wè yon moun ki rele Lula. M di Lula, gade non vye nèg. Ki Lula? Brezilyen an? Enhen. M di Lula. A bon, ou te gen kontak prezidan Lula pou al rankontre avè l, chita avè l? Oh, men toujou nou tande m nan peyi sa a, monchè. Gwo koze. Ok. Lè m fin pale avèk Lula, men se pa Lula ki te prezidan. Ok. Se te Dilma. Ah, ok. Ok? Ou konnen PT, m toujou nan PT, nan pati travayè lan, se alye m yo ye. E kounye a, Lula di l ap pale avèk Dilma, Dilma rankontre avèk lòt chèf deta pou yo stope bagay kòripsyon an, li pa fèt. Finalman, ou sonje yon lè, m al wè José Mujica nan Irigwe, m pa konn si w bliye sa. M al wè José Mujica, José Mujica, m pale avè l, José Mujica di, sou kesyon twoup ki gen ann Ayiti yo avèk kesyon Fon Petwo Karibe an, yo pale ak Martelly. Finalman, m al wè premye minis ajanten an. Kisa Martelly fè? Yo revoke anbasadris ayisyèn nan ki te la a. A lepòk, se te de Kechner. E, non, e, wi. Yo te revoke sè de senatè Steven nan, wi, m bliye non l. Ok? Yo te revoke l paske yo pa t dwe, li pa t dwe kite rankont lan fèt. M fè tout Amerik Latin an ap rele anmwe. E se konsa, e bagay la vin avanse, e se konsa nou rive yon kote, lajan pa ka kanpe pa fason y ap pran l la. Pou listwa e pou laverite, genyen yon moun ki enpòtan nan peyi a, m pa vle site non l, li te minis finans, se yon dam. M gen anpil respè pou li, m p ap site non l la. Gon kòb Lamòt mande l, 700 milyon dola ameriken pou yon pwogram. Bagay pou achte laptop, pou kore etidyan, an menm tan pou plizyè lòt rezon. Non, tout moun wè de kiyès w ap pale. Sèl fanm ki te minis finans alepòk, se te madanm Marie Camelle Jean Marie. Non, mwen m pa t vle site non l. Non, men di li klè, se sèl fanm ki te minis finans, senatè. Ok. Mwen kontinye. Kounye a, li di m gon kòb yo mande l, li pa vle livre kòb la. Li mande m rankont, m di èske w ka ban m dokiman? Nou pale sou sa, kounye a m di, bon m pral denonse bagay sa a. M denonse sa a. Lamòt fè bak ak pwogram Ti Manman m Cheri an, ak pwogram kou etidyan, li vin avèk yon lòt pwogram. Ki pwogram? 700 milyon dola ameriken pou kouran 24 sou 24. Yon pwogram konsa ou pa ka bloke l non. Lè w premye minis di w li pa bay peyi a kouran 24 sou 24, sa pase. Lajan debloke, epi se nou wè lajan transfòme, e pa kouran 24 sou 24, men se lanpadè. M rele anmwe pou sa. Depi lè sa a, m nan opozisyon, m pran lari an, n ap entèpele minis, bagay la pa mache, kounye a nou nan deblozay politik ak Martelly. Lè m rive nan yon pwen, m pral ban Martelly yon dènye manifestasyon devan anbasad amerikèn, gon divizyon, gon pati ki di li menm. Lavalas pa t vle ale. Li pa vle ale. L ale Riyèl Vayan. Sa se te yon premye kou. Gon desizyon Martelly pran, l di, l abitye kite, l abitye viv lòt bò, l pral kite peyi an pou l ale. Gon pati politik ki sot yon nòt, li pa dakò ak koudeta, e lè sa a, mouvman an retade. Finalman, nou rive yon kote pou nou jete Martelly. M te di, n a pral kou de kasasyon. Pase m te di peyi an, m te di moun ki pwòch nou yo, otomatikman nou pran Privè, men sa k pral rive Ayiti. Ebyen, se konsa bagay la pase mal. Finalman, yo pa pran kou de kasasyon, y al nan Privè, bagay la pase trè mal. E kounye a, ki sa k pase? Privè vin enpoze nou Jovenel. Jodi an, lè Jovenel monte, fò sonje wi, m te pran 100 jou m pa t janm pale. Privè pa veritableman enpoze Jovenel, senatè Jean Charles. Jovenel te al nan eleksyon. Se eleksyon, nan eleksyon ke w t ale. E li al nan eleksyon pandan 2 fwa. An 2015, eleksyon an gate, yo refè l an 2016, li ranpòte eleksyon an 2 fwa de swit. Donk, Privè, yo kapab bay Privè sa kòm kredi ke li te fè yon eleksyon san ke li pa t imikse l li menm ladan l e fanmi politik li. Il se trouve ke aprè lè eleksyon ki te gen yon pwoblèm de patisipasyon ladan l, efektivman, se anviwon 16 a 18 pousan to de patisipasyon an te ye, men il se trouve ke se Jovenel Moïse ki ranpòte l. Non, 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 se pa konsa l te ye. M te swiv evènman yo, Geffrard. Ekoute, premyè eleksyon, Jovenel Moïse pa te menm katriyèm, senkyèm nan eleksyon, m te konnen kòman yo enpoze l. M te gen de done, paske m pale avèk moun anndan CEP a, gen de bagay yo di m. E avan menm yo te bay rezilta yo. Si yo te fè yon eleksyon legal pou Jovenel Moïse, poukisa yo te bezwen tiye moun nan lokal platfòm Pitit Desalin? Poukisa yo te bezwen arete tout moun ki t ap sipòte m nan eleksyon nan nò, nan sid? Poukisa? Poukisa yo te bezwen trake m nan Dèlma 75, kote m te lwe kay? Yo pa t bezwen trake m konsa. Sa vle di gen yon kou ki te fèt. Jodi a, Privè vini, ebyen, kounye a kisa k pase? Nou te wè sa k pase, se vre Jovenel Moïse vin pran fòs nan dènye eleksyon yo, m rekonèt sa, men sa pa di l te pase nan Sitou apre siklòn apre siklòn yo, avèk bato di bato farin, men kounye a nou rekonèt gon travay ki te fèt anndan CEP an, pa egzanp, bilten avèk pwosèvèbo ki soti nan nò peyi an, se lè yo bay rezilta a epi yo rive nan sant tabilasyon, m konnen bagay sa yo. Mwen m kwè ke te gon kou ki fèt nan eleksyon yo, yo enpoze Jovenel Moïse. Men sepandan, Geffrard, pou istwa, pou laverite, lè yo enpoze Jovenel, m te fache. M pa t fristre. Ou wè 100 premye jou yo, m di Jovenel Moïse sanble nou, se yon nèg klas mwayèn, ban m gade sa l ap fè pou Ayiti. Ou wè sa l pase? Li eseye monte yon gouvènman, m pa di anyen. Li eseye pran desizyon ekonomik yo, m pa di anyen. M di ban m bay 100 jou pou m wè sa l ap fè. Bon, aprè 100 jou, sitiyasyon konplike. Aprè 100 jou, bagay la gate. E se konsa m di Jovenel Moïse, aprè 100 jou, m ekri l yon premye lèt. M te voye lèt sa a ban nou tou. M voye ba Les Nouvellistes. Premye lèt la, m di Jovenel Moïse, ou mal pati. Dezyèm lèt lan, m di Jovenel Moïse, si m ta ou, sa m wè k pral rive sou ou la, m t ap demisyone. Mentnan, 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 senatè, m pral mande w pou fè yon egzèsis ansanm avè m la. Trè byen. Jovenel Moïse genyen 20 mwa depi li rive sou pouvwa a. Pandan 20 mwa sa a, ou pral fè yon egzèsis ansanm avèk mwen. Dabò, n ap kòmanse pa sa ou estime li fè ki bon. Apre sa, pou nou ale nan sa li fè ki pa bon, epi pou nou al antre nan mouvman ou antre ladan l kounye a la a, ki vin bay yon push, m te kapab di, yon boufe doksijèn avèk nou menm ki t ap deja ap mande pou l ale. Mouvman Petro Caribe a, sa l vin ede nou anpil. Dabò, nan 20 mwa Jovenel Moïse fè depi l sou pouvwa a, kisa l fè ki bon nan je pa w? Li eseye fè sa n rele nan Ans Dèno, M konnen l gen yon plant elektrik l ap mete, li kòmanse pou alimante komin sa a. M wè l ap mete yon plant tout aba. Epi l fè yon bout wout nan zòn Mòn Wouj lakay mwen. E apre 2 mwa l kraze. Epi tou, m wè konpayi ki fè wout lan, m wè tout me, se vre, m ta renmen vizite zòn Mòn Wouj. Ou wè lè m ap pale avè w la, rele nenpòt moun k ap viv nan zòn Mòn Wouj k ap ayisyen. Li fè yon wout 2 mwa l kraze. 2 mwa, m kwè apeprè 3 kilomèt wout. 2 mwa l kraze, epi konpayi ki fè l la tou, yo sot fè grèv la, mete tout materyèl sou wout lan, yo di yo pa peye yo, fò yo peye yo. Apre sa, Jovenel Moïse lanse de bòn zide. Ke m rekonèt sa. Kòm? E, pa egzanp, ann pran kesyon dedolarizasyon peyi an. Men m te pale avèk nou, Majik, ni Valéry, m te di nou apre 3 jou li te pran desizyon sa, m te di l pral rive a yon echèk kote l pap ka soti. Paske se pa konsa pou l te fè l. Se te yon bòn desizyon ou se te yon movèz desizyon? Se te yon bòn desizyon, men l mal pran l. Pou te pran l, fò te envèsti nan agrikilti, nan pwodiksyon nasyonal, m pa vle di agrikilti, nan pwodiksyon nasyonal. Dezyèmman, fò te stabilize sistèm bankè la. Twazyèmman, fò te eseye kontwole vant peyi an, kontwole mache an, kontwole enpòtasyon. Ou pa fè l, ou pa fè anyen ditou. Se konsa w rete yon bon maten, ou chita anndan Palè Nasyonal, ou di mesye, ann pran arete. Sa se bagay timoun. Dezyèmman, lè Jovenel Moïse pran desizyon pou l rezoud pwoblèm dola pa rapò a goud lan, m rele anmwe, m di l kraze peyi an. Jefra nou gen 850 milyon dola ameriken rezèv nou. Nan premye tan ou pran 20 milyon ou mete sou mache a. Apre ou pran 50 milyon, apre ou pran 100 milyon. Gen 600 milyon Fon Monetè Entènasyonal p ap kite w touche l, paske fò l rete kòm garanti pou tranzaksyon entènasyonal yo. Ok? Kounye a ou vin pa gen, kounye a kòb pou mete sou mache a. Ou konn sa pou l te fè? Se jenn gason, al nan Latibonit, ba yo kredi, ba peyizan kredi pou rantre nan pwodiksyon. Avèk lajan sa a, ankouraje peti e mwayèn antrepriz, e lè sa a, ou te ka pran dola sa yo, li t ap valab pou Ayiti. Men li te ka di w li te eseye fè l nan Latibonit avèk karavàn nan. Non, non, m pral vini sou sa, wi, m pral vini sou sa. Kounye a, lè w pran tout lajan sa a yo, ou mete l sou mache an, enben, sa k rive? Lansanm bank yo ranmase l. Di sa l bezwen, 14 milyon dola ameriken, chak mwa. Yo ranmase l. Kounye a w vin pa gen kòb pou mete sou mache a. Martin Bout ki di w sa? Hein? Chif sa, Non, m konnen, m konnen. E pa li zanmi m. M konnen. Kounye a sa k rive la. Li pa zanmi w? Hein? Li pa zanmi w, Martin Bout? M pa di, m pa lè m avè l, m pa byen avè l. Ou di sa, ou di li pa zanmi w. Ok? M pa di l byen avè l, m pa, sa se son moun ki, li vin nan peyi an. Ou mèt kontinye. Ok? Kounye a ki sa k pase? Kounye a ki sa k pase? Otomatikman, Kòb ou te konn pran mete sou mache a l fini. Ou pa gen dola nan men w. Kounye a dola a, pa gen ki ka kenbe l paske ou pa te, ou te envesti l mal. Jodi a lè m te di Jovenel Moïse, non, pa tande. Twazyèmman, ou pran desizyon pou fè sa n rele karavàn nan. Karavàn nan pa gen yon dokiman, li pa bidjetize. Ou vin fè yon ti leta anndan yon gwo leta. E jodi a, m ap di sa sou chèn 20 pèp ayisyen. Sa k kraze peyi a e karavàn nan wi, m pa di w kòman. Si te pran desizyon an an sinèji avèk Leta ayisyen, paske ki sa k rive, Jefra? Leta ayisyen gen lwa de fonksyon piblik lan ki regilarize l. Otomatikman ou fè yon bagay ki pa nan Leta ditou. Sa k rive? Lajan k te pou alimante sante piblik, pou lopital yo te mache, pou peye anplwaye, lajan k te pou alimante edikasyon nasyonal, lajan k te pou alimante ministè de lenteryè, pou peye majistra yo, lajan sa al nan karavàn. Sa k rive kounye a? Ou gen 6 mwa ou pa ka peye. M ta swete w mennen ankèt sou sa. Se 6 mwa nou gen nou pa peye mèri yo. Jefra, ou pa peye moun k ap travay nan konsila yo, ou pa travay moun k ap peye nan anbasad yo, paske gouvènman ayisyen pran kòb la li voye nan karavàn. Karavàn nan kraze Leta, paske Jovenel Moïse fè yon ti Leta anndan yon gwo Leta. Jodi ankò, lè Jovenel Moïse pran desizyon pou l fè lame an, se pa konsa pou l te fè l. Ou pa ka fè yon lame sou baz sa a. Paske pou fè yon lame, gen yon pakèt kondisyon ki pou reyini. Jovenel Moïse mal fè l. Jodi an sa k rive? Nou kritike Jovenel Moïse, li pa tande. Kounye a, Jefra, moun k ap swiv nou la yo, lè m gade kesyon eta jenero sektoryèl la, li mal abòde l, li fè yon apwòch teknik de sitiyasyon an. Kisa m vle di apwòch teknik? Laprès li ta rezoud pwoblèm enstitisyon yo. Alòske pwoblèm nan, se yon pwoblèm ekonomik li ye, se yon pwoblèm moun anwo, moun anba, fò w rezoud lansanm pwoblèm sa yo. Nou jodi a, ou wè nou pa pale de konferans nasyonal. Nou pale de eta jenero, tou kou. Nou pa pale de ni eta jenero sektoryèl, ni konferans nasyonal. Paske Nelson Mandela fè konferans nasyonal, li pa chanje bagay yo. Lè w pale de konferans nasyonal, li gen yon sèl misyon. Lè w pale de eta jenero an, li gen son pentagòn. Anndan eta jenero a son pentagòn, ou poze pwoblèm politik, ou poze pwoblèm enstitisyonèl, ou poze pwoblèm kilti, ou poze pwoblèm ekonomi, ou poze pwoblèm sosyal. Alòske eta jeneralis se chita antre nou pou nou jwenn yon sèl solisyon, solisyon politik. Ban m di w yon ti bagay. Pa egzanp, si se ou ki te vin prezidan, ki te vin prezidan peyi a, piske sa te ka rive nan dènye eleksyon yo, Avèk dosye gaz la, aktyèlman la, Trezò piblik la ap finanse a wotè de 17 milya dola kabiran ki antre nan peyi a. 17 milya de goud. 17 milya de goud, wi, padon, 17 milya de goud. Sa ki peze ekstrèmeman lou sou maj de manèv gouvènman an te ka genyen. Ou panse si se te ou menm, sitiyasyon sa a ou t ap kapab jere l fasilman? Bèl kesyon. Si w pran yon peyi, se pou sitwayen w pran l. Fò peyi a mache. Ou pa ka pran yon desizyon pou kraze yon peyi. M pral ba w yon koze. Kòman yon prezidan de la repiblik, Jefra, si w baz yon match foutbòl, ou pran yon desizyon ekonomik ki pral mete lavi m, ki pral mete lavi w an danje. Yo pa fè l sou yon baz teknik, yo pa fè l sou yon baz sansibilite popilè pou popilasyon an, yo pa fè l sou yon baz de refleksyon akademik, men yo fè l sou yon baz santimantal pou monchè pèp la renmen Brezil, m ap tann Brezil kale epi pou m pran desizyon. M pa kwè se yon bòn desizyon. Mwen menm, m pa t ap monte gaz lan. Men m ta pral chèche lajan lòt kote. Gen moun konnen ki dwe Leta ayisyen 800 milyon goud. M ta pral di w pa ka bay 800 milyon an, bay 200 milyon toujou. Bay 400 milyon. M ta pral nan fwontyè a, paske m gen yon milya dola ameriken m pèdi nan fwontyè a, m ta pral chèche l. Answit, m ta pral antre nan pwodiksyon nasyonal. Se a kote ki pi fasil yo pou di, senatè. Se sa ki pi fasil yo. Bon, fini toujou. Pa egzanp, sou fwontyè la. Sou fwontyè la, se listwa ki pi fasil pou rakonte. 450 milyon, 550 milyon dola k ap pèdi sou li. Se fasil pou di. Men mentnan, se kòman rive jwenn kòb sa? Non, m ta pral pran desizyon m pran l. Answit, bon, men sa m t ap fè ankò. Ou konn sa m t ap fè? Olye m monte gaz la, paske gaz la se yon pwodui transvèsal ki pral kraze tout ekonomi peyi an. Li pral fè chomaj, li pral fè moun kriye. M t ap pran yon lòt desizyon. Ki desizyon m t ap pran? M t ap fè Bank Santral aji sou kwasans peyi an. M pa t bezwen fè tout bagay sa yo, monte gaz. Fò m di w byen, Jefra, gouvènman de dwat yo konn sa ki enterese yo? Tout peyi wi. Se monte gaz. Sa se solisyon ki pi fasil la. Mwen m t ap pran solisyon ki pi difisil la. M pa t ap pran solisyon sa a paske li pral afekte gran piblik la. Mentnan nou vin twouve n nan yon sitiyasyon kote ke nou pran lari fè de manifestasyon ki parèt trè enpòtan, notamman sa k fèt 17 oktòb la, ki genyen 2 objektif ladan l. Ou jwenn yon kote gen yon kantite moun k ap mande redisyon de kont sou dosye Petrocaribe a, ou menm ki fè pati de pati politik yo, anplis de redisyon de kont sou itilizasyon kòb Petrocaribe a, n ap mande pou Jovenel Moïse ale. Ekoute, pa bliye nou menm, nou gen yon vizyon ki pi laj an deyò de Fon Petrocaribe. Fon Petrocaribe a se yon eleman nan ansanm, ki nan ansanm ke nou genyen. Nou konprann sitiyasyon ekonomik peyi an. M ap gade aksyon Jovenel yo, m wè se le kawo. E si Jovenel rete la, 1, peyi a p ap jwenn kòb pou l fonksyone paske entènasyonal la di yo p ap bay kòb pa rapò kòripsyon ki genyen, pa rapò movèz gouvènans. Dezyèmman, pa rapò Jovenel Moïse ki li menm, jodi an te twouve l nan kanpay, kesyon bato diri, bato farin anpeche l pran desizyon ekonomik yo. Twazyèmman, nou twouve n nan yon sitiyasyon, se movèz desizyon, 7, 6, 7 jiyè pase, olye yo fè yon gouvènman, mete moun an konfyans, pou yon gouvènman pran desizyon pou peyi an, yo kenbe menm ministè pa yo, epi yo ogmante nonb de ministè ankò pou yo ankò. Lè sa a, ou vin jwenn plis lajan. Answit, bidjè peyi an, yo ogmante lajan de fonksyònman, lajan pou peye moun, lajan pou achte tikè, epi lajan pou envèsti anndan peyi an, yo diminye l. Sa se yon kawo, sa se yon katastwòf. Nan ka sa a, m di, pa gen lechwa. Si te gen yon ti minimòm pwogrè ki t ap fèt oubyen ki t anonse, m pa ta prale la. Men jodi an, lè n ekri Jovenel Moïse plizyè fwa di l korije kaye l, koulye a, pa egzanp 17 oktòb se dat pi di sa nou toujou pran lari, nou ekri direktè polis la depi premye oktòb, alavèy n ap bay yon konferans Okap, n ap bay konferans o nivo Plato Santral pou n kòmanse sansibilize peyi a. Nou jwenn avèk mesye Preto Challenge yo, epi nou fè yon mouvman de fòs, òganizasyon, lòt pati politik, e tout peyi an te dakò, entèlektyèl, pou yo rele anmwe jodi an, si w di pou ta rele anmwe pou fon Petro Caribe, w ap mande Jovenel Moïse jistis, se pa vre? Jefwa w sonje, Jovenel Moïse te Pari, li fè yon deklarasyon li di li antre dosye sa nan tiwa. Kòm gen presyon politik jodi an. Li retounen sou li. Li retounen sou li. Non, non, presyon politik. Lè moun nan se presyon politik, se pa vre. Ou konn, non, li vin pi entèlijan kounye a. Yo vin rafine l. Olye l di, m ap kraze dosye Petro Caribe an, sa yo fè Sendomeng nan, se li y ap fè nou la. Ou konn sa yo fè Sendomeng? Prezidan dominiken an entèlijan. Pèp la pran lari. Plizyè milyon moun. Pou yo kalme pèp la, sa yo fè? Yo arete 5 moun. Yo kite yo fè 6 mwa. Apre sa yo fè? Yo libere yo. Lajan rete nan men yo, kay yo rete nan men yo, bank yo, otèl yo rete nan men yo. Èske se di w ap di nou la, se pa Jovenel Moïse k ap kapab reyalize Petro Caribe avèk lajistis? Bon, wè tankou nan ide m wi. Oubyen se pa sou administrasyon Jovenel Moïse la pwosè ap kapab reyalize? Tande. Se sa w di? Egzakteman. Kòman w pral di pou Jovenel Moïse oubyen Ceant jije moun ki te nan Fon. Ou pa panse si Jovenel Moïse ale jounen jodi a la, sa pral pran bokou plis tan pou ke pwosè a fèt, piske fò nou al mete yon gouvènman de pwovizwa an plas, fò nou al rele dotre moun ki pral trennen bagay la an longè, nou pral di gouvènman ki la, li pa gen manda pou l fè sa, se eleksyon, eksetera. Ou panse sa pral pran plis tan? Ekoute, ekoute, moun ki pral prezidan pral gen yon fèy de wout nan men l. Dezyèmman, olye ke w pran yon ti tan ke w pa jwenn li menm, si Jovenel Moïse, avèk komisè gouvènman sa ki la ke Jovenel Moïse mete avèk men l, si Jovenel Moïse avèk ULCC sa ki la ke l mete avèk men l. Nan 3 zan l prale wi. Kiyès? Jovenel Moïse prale nan 3 zan, ap gen eleksyon. Non, non, ekoute. Jodi a, ki bò yo mete kòb la? Yo mete kòb la Panama, yo mete kòb la Repiblik Dominikèn, gen yon pati nan kòb la ki Miami, 60 pousan nan lajan wi. Gen yon pati nan kòb la ki Lil Vyèj. Ou mèt mennen ankèt sou sa wi. Sa m di w la yo, ou mèt pran l pou levanjil. Kòb la twouve l 4 kote pandan m di w sa a. 4 kote wi. Kòb Petro Caribe a? Wi. Kiyès ki mete l konsa? M konnen gwoup moun yo. Kiyès yo? M pa vin site non la. Ah, site non yo, M konnen gwoup moun yo. Jefra, Jefra, m konnen klè sa m di w la. Jefra, wè m konnen klè sa m di w la. Sorry, m p ap site non moun. Men m konnen kote kòb la ye. Jodi an, Jefra, lè Cean vini, l ale nan kou siprèm dè kont. Jounalis yo mande premye minis sa w sot fè la, li di, a, m sot pale sou dosye fon Petro Caribe an. Lè yo wè prezidan kou siprèm dè kont la, yo mande l koze, li di, sa pa te a lòd di jou. Sa vle di, y ap woule nou nan farin. Answit, Cean fè yon komisyon. Cean redevans anvè palman. Kòm yon premye minis, Jefra, yon premye minis ki an plas, ki gen redevans anvè palman an, se palman an ki ba l lejitimite. Li gen redevans anvè egzekitif lan, se Jovenel Moïse ki nome l, e li gen lajistis ki sou tèt li. Alòske li menm, li mete yon komisyon an plas pou y al trete dosye fon Petro Caribe. Èske jodi a, komisyon sa ka fè travay sa? M pa kwè sa, Cean pa gen lejitimite pou sa. Lè n gade tout konsta sa yo, m wè se nan farin y ap woule pèp ayisyen an. E sa k fè li pa gen lòt chwa ke Jovenel Moïse pati. Pou n fini, 2 kesyon an 1 minit. Pou Jovenel Moïse pati. Ann pran ipotèz ki ta pi ekstrèm nan. Jovenel Moïse pati jodi a la. Ou panse se nou menm ki pral pran pouvwa a? E! M ap tou di sa, pèp ayisyen, nou pa bezwen pouvwa nou menm pitit Desalin. Ou konn sa m bezwen? Ou byen di pitit Desalin. Paske lòt moun ki nan opozisyon menm jan ansanm avèk ou a, sektè demokratik la, yo di se yo k pou pran premye minis la wi. Tande, tande. Yo di minis la dwe soti nan sen yo wi. Ah, m ap tou korije son fwa. Nou bezwen Lefètke Jovenel pa gen 4 an, ou pa ka pran palman an. Al pran premye minis lan, se yon kondisyon de Jovenel avèk Martelly. Nou bezwen yon prezidan soti nan kou de kasasyon, jirispridans, sa te fèt deja nan 90. Nou bezwen yon premye minis ki konsilte avèk tout moun anndan peyi a pou ranplase l. Sa k pou nou pitit Desalin yo, nou se eta jenero a. Nan eta jenero a, pou n al poze pwoblèm pou nou desantralize peyi a, pwoblèm ekonomi peyi a, pwoblèm kiltirèl peyi a, pwoblèm enstitisyon leta yo, pwoblèm politik, pwoblèm moun anba, moun anwo. Se sa nou bezwen rezoud jodi a anndan peyi a, e pou nou pwone yon nouvèl klas ekonomik. Nou se la nou vle ale wi. Nou fini, senatè. 18 novanm. A! 17 oktòb, nou te anonse, ou tande m te fè deklarasyon nan mikwo nou. Se yon manifestasyon nou te di, pa atake moun. Pa atake anbasad. Sèlman nou te di atake leta, paske se avèk Jovenel nou genyen, e nou te di ba Jovenel anwo, bare l anba pou l pa bouje anndan peyi a. Nou te di se yon manifestasyon cho frèt. Moun yo ka fè ti mouvman, boule kawotchou, men 18 novanm nan, l ap gen yon ti chalè ladan wi. N ap mete yon ti chalè. Sa w vle di pa mete ti chalè? Non, n ap mete yon ti chalè. Nou pral kase magazen ankò, fè piyaj, sa te ye a, emet pou 6, 7 jiyè? Non, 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 e pa nou ki te kase magazen yo. M kwè se te yon leve kanpe. Mwen Jean Charles entèlijan. Bon, m pale pou sa m te di, m bezwen yon manifestasyon lapè anndan peyi a. Non, sa w rele ti chalè a? Non, ban m esplike w. Ou konnen m konnen politik trè byen. Lè w gen anpil foul deyò, ou pa fè kraze brize. Ou konn poukisa? Lè gen kraze brize, moun, tout moun nan entènasyonal pral di, a, pèp la grangou. Y ap yo dèyè manje. Men lè ou mete anpil moun deyò, pa gen kraze brize, yo di, a, sa se yon desizyon politik. Pèp la pa vle prezidan sa. Non, nou fin montre lemonn antye pèp la pa vle Jovenel Moïse. Kounye a nou pral frape fò. Lefèt ke li pa vle sòti kite pouvwa la, nou pral frape fò. Se ba nou di n ap fè yon ti bagay chòchonèt. E m anonse sektè prive a, m pral ekri prezidan chanm komès lan, mesye Crane, pou m di l, monchè gade non. Monchè kò nou pral frape. Monchè pou nou rezoud, mwen pa di, e pa sa m pral di l. Monchè pou nou rezoud pwoblèm nan, nou pa bezwen kite jodi a.